pou defann les intérêts du peuple haïtien. Paske aktyèlman, pèp ayisyen an gravman menase, paske ensekirite k ap fèt la, li gon bi. Kontrèman a sa y ap di an, se pa kòmsi m ta di w ke gouvènman pa ka fè anyen kont ensekirite. Non, se pa vre. Gouvènman konplis de ensekirite. La preuve en est, se ke depi 2 mwa, kay Doktè Large occupé par les agents de sécurité du Palais National avec la bénédiction du pouvoir et lè ou rele lapolis, lè ou rele enspektè jeneral, yo di w monchè yo pa ka fè anyen paske se yon bagay politik, ou pale twòp. Paske deja gen kontra ki fèt pou yo eksplwate min lò yo, min kwiv yo, min iridyòm yo. Ou pa t sipoze ap defann enterè pèp ayisyen. Ou se yon milat, ou te sipoze kore bann moun k ap piye peyi a. Men doktè Large di non, ce n'est pas le cas. Paske le doktè Large gen 2 ansèt ki te siyen l'acte de l'indépendance à côté de Jean-Jacques Dessalines le 1er décembre 1804 au Gonaïves. Et le docteur Large a une mission, il a un mandat, c'est de défendre Haïti. Le doktè Large pou di ke anvan ke w ap denonse entegrite teritoryal Ikrèn, ou sipoze denonse le viol de l'intégrité territoriale de Haïti. Paske aktyèlman nou gen l'île de Nanavaz qui est occupée illégalement par une puissance étrangère e gen ase de guano nan l'île de Nanavaz pou yo te bay angrè, pou yo te bay peyizan ayisyen an pou l kapab kiltive tè li, pou l ka defann lavi li. Il est temps que le peuple haïtien défende ses droits à la lumière de l'acte de l'indépendance qui a fondé cette patrie. Menm lè nou se yon mati, menm lè yo pran kay nou, menm lè yo tire sou nou, menm lè yo fè nou menas, n ap toujou defann les intérêts du peuple haïtien. Èske doktè Large gen entansyon politik? Èske? Doktè Large gen entansyon politik? Non, sa se pèp ayisyen k ap deside. Mwen m pa gen entansyon. Kisa k mete w nan lari jodi a? Jodi a la, se misye mete m nan lari. Wa! Si n pa sove diyite n, diyite n ap sove diyite n. Nèg ki t ap pale la, se misye k mete ketèl. Jij vòlè a avèk Moïse Jean Charles ki mete ketèl. N ap gen pou n di pèp la, teke clean Moïse Jean Charles. Teke clean Nenel Cassy. Se yo vann ki yo ki vann lit popilè a. Jodi a nou di fòk dechoukay la fèt pou nou menm pou n viv. Mesye, jodi a yon ti mamit diri vann 20 dola, yon gwo swit vann 10 dola. Pa gen lavi ankò pou nèg geto. Nèg geto, tout nèg geto tonbe nan mande. Patwon, ban m 10 goud. Patwon, ban m 20 goud. Ann fè dechoukay la ansanm. Jodi a la, laprès m remèsye w tou, n ap di menm pawòl la tou. Si n pa sove dinite n, dinite n ap sove kite n. Se dinite nou k sove kite ke nou la. Yè, Rosemond Jean fè yon deklarasyon fè konnen tout ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide vivan, ebyen pwoblèm peyi a p ap janm chanje. Oh, ey, bon mèsi zo, m pa p opine sou fatra. Mwen p ap opine sou fatra. Rosemond Jean se fatra, mèsi.